Salut, salut, salut tout moun. Pou ou menm ki poko konnen l, non pa m se Francel Wantepool. Ou menm ki nouvo sou channel la, mwen envite w bay yon like, kite yon kòmantè epi aktive klòch notifikasyon pou kapab jwenn tout videyo m ap gen pou m lage yo. Jan m te di nou deja, videyo m lage yo pa biza. Mwen fè channel la se pou mwen kapab pale, pase ti tan ansanm avèk ou menm e ou menm ki sou channel mwen an. E ti pawòl m vin avè jodi a la se yon sezisman m sot fè la, ok. Mwen m ouvè ti biznis lan jan nou konnen l deja, se nan ti biznis lan m pase lè mwen. Se li menm mwen ouvri pou Bondye beni m atravè ti biznis lan. Ebyen, jodi a la vè midi, vè midi a la, gon yon pil polisye m wè k ap sot depi anwo, anwo k ap desann anba a vin jwenn mwen. Epi, yo parèt, yo di madam fèmen, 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 moun yo soti depi anwo, y ap gingole desann. Yo soti, m gen enpresyon yo soti depi la Rotonda, y ap fofile, y ap fofile desann la. Yo di nou fèmen biznis yo, fèmen pòt biznis yo. Sèlman yon kolmado ki anfas la, yo kite l ouvri, men on dirè genlè gen kèk, genlè boutik la yo kite yo ouvri paske gen restoran Pikapo yo fèmen yo. M gen enpresyon se sèlman boutik ki vann ti manje, ti bagay sa yo ki te ouvri, men m pa kwè yo kite restoran ouvri, m pa konnen. Etan done m poko mache pou m konnen, pou m jwenn plis enfòmasyon. Depi lè yo fin di m sa tou, m tou rale pòt la, m te chita anndan ak Eric, nou tou leve, nou fèmen, nou antre lakay nou. E m tande se pou 14 jou nou la. Mwen pa konnen. Kòm etan done Labib te di nan fen tan an, le juste vivra par la foi. E mwen konseye ou menm ki poko fè lapè avèk Bondye oubyen ou menm k ap inyore egzistans Bondye, mwen konseye w pwofite de kowonaviris sa, ok, pou w antre anba zèl Bondye, ok, pou kache. Paske jan pawòl la di a, e se anba zèl Bondye lè w kache ou santi w asire, se la menm, se anba wòk solid la, paske kay Bondye gen yon sèl kote ou kapab santi w byen se lakay Bondye li ye paske se la ou ka santi w an sekirite. Bon tout fwontyè yo ap fèmen la ok. Tout kote ap fèmen nèt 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 nèt. Bon Erika avè m nou di si nou te gentan vanse moun yo t ap gentan vin fèmen e fèmen biznis lan epi fèmen fwontyè yo nou t ap gentan al Ayiti n al fè yon ti tan. M t ap tou al fè yon ti tan a pitit mwen a manman m epi li menm tou li ta tou fè yon ti tan l a pase wè zanmi l yo bagay sa yo bwè de twa byè avè l. Paske se yon nèg ki renmen plezi depi w wè l jwenn zanmi l yo gade l pa nan jwèt. Bon, etan done bagay yo rive konsa, a vle di nou oblije rete pandan 14 jou anndan bout kay la la, nou oblije rete. M pa konnen kisa nou pral fè nan bout kay la. M pa konnen. Qu'est-ce qu'on va faire durant ces 14 jours, chéri? Hein? Je sais pas, on va s'acheter des armes. On va s'acheter des armes? C'est au Québec qu'ils commencent aussi. Acheter des armes? Bordel. Ils viennent de même dévaliser. Ebyen, ebyen timoun, m pa konnen. Pandan 14 jou sa yo anndan kay la, sa m panse m ap fè, m ap achte manje, gras a Dye, Bondye ban nou ti pezo a, ti 25 goud la, ou konprann, nou ka achte manje pou nou manje. N ap achte manje pou nou manje, nou plen vant nou, n ap priye Bondye tou, ok, nou p ap neglije sa ditou, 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 paske se gras a Bondye si nou kapab manje. N ap, epi fè l'amour. Mezanmi! Mezanmi! Vakabon. Epi bon pou fè pase le tan, paske kowonaviris sa pa fè moun byen menm, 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 menm. E kounya pral gen grangou nan peyi. Lè peyi sa yo fin ouvri, e kounya pral gen grangou, mezanmi. Oh! Antouka, li di sa nan Labib, Letènèl di l, Et que mille tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Puisque tu connais Jésus, puisque tu le connais comme ton Dieu, il va te protéger. Il ordonnera à ses anges de te garder, de te porter, afin que tes pieds ne heurtent contre une pierre. Ebyen, mezanmi, se tout sa pou nou fè nan dènye tan an. Ou pa bezwen pè ou menm. Yo di w fòk ou pridan. Se nòmal ou sipoze pridan, ok? Se toutafè nòmal ou sipoze pridan paske doktè yo, Bondye konnen yo, ok? Se toutafè nòmal ou sipoze pridan. Men avan tou, konnen se sèlman Bondye ki nan syèl la k ap epanye w de danje sa yo, k ap epanye w de lapès sa yo. Paske Letènèl di w konsa, lapès la ap vini a midi, l ap frape a minui. Ou pa bezwen pè non, paske ou p ap livre. Piske w konn Bondye de Nazarèt, piske w aksepte l, w rekonèt li kòm Bondye w, Mèt e Sovè w, l ap konsève w. Se sa l di nan pawòl li. Antouka, nou rive nan yon dènye tan kote tout moun, se bagay yo tèt anba, tout moun ap ebranle yo, tout moun ap enkyete yo, se toutafè nòmal paske sa ekri nan Apokalips. Nan dènye tan an, ok, ap gen, w ap tande bri gè agoch, w ap tande bri gè adwat, w ap tande gen lapès k ap ravaje, w ap tande kontajyon de sesi, kontajyon de sela. Se toutafè nòmal, nou pa ka evite sa, ok? Paske bagay sa yo gentan ekri, fòk yo rive. Men an menm tan n ap priye a, ok, an menm tan n ap priye a tou n ap pran mezi de prekosyon yo, ki se evite manyen, evite manje san lave, ok, epi tou evite mache twòp tou, ok, evite mache twòp pandan peryòd la, jan yo di l la. E evite mache twòp, pou evite kwaze twòp moun tou bay lamen, pase men nan bouch ou, ok. Evite fè sa, paske gen anpil moun m wè nan zòn nan la, m wè yo gen kach nen, yo gen gan. Bon, mwen menm m pa gen kach nen, m pa gen gan. Men m pa yon moun ki mache vrèman tou. M pa yon moun ki mache. Pou moun ki konnen m, y ap konnen m pa renmen mache, m plis renmen dòmi. Se plis bagay sa m renmen fè. Si m pa gen anyen m ap fè, w ap wè m moute yon kabann m kouche m dòmi. M pa gen pwoblèm la, m ka kòmanse dòmi depi midi la, m ap reveye nenpòt 4, 5 è aprè midi oubyen m ap reveye nenpòt 7, 8 è di swa, sa pa deranje m. Bondye fè sa pou mwen, mwen di l mèsi. Ou menm ki renmen mache tou, m ap evite w. Si se poudre yo poudre pye w, ou konprann? Si se poudre yo poudre pye w, al priye Bondye pou yo depoudre, pou pye a depoudre pou w. Paske nan moman sa, ou pa sipoze ap mache anpil, ok? E pa mache anpil, se rete lakay ou, aplike règ ijyèn yo, ok? Aplike règ ijyèn yo, rete lakay ou, evite. Evite miyò pase mande padon. Dakò? Pa bliye jan m di nou an, priye Bondye, rete konfyan, epi rete pridan tou, ok? Se enpòtan, qu'est-ce que tu mon chéri? Oh boy. Haïti c'est clean, hein? Mais oui, c'est bon. Bon, Eric ap gade bagay yo sou bagay la, wè. Wi, èske nou wè, wè. Ayiti ap montre nou Ayiti kòman Ayiti ye, tout sa. Antouka. Depi lè bagay sa, li pa nan jwèt non li menm, depi lè bagay sa, gade, li sou tout rezo, l ap chache, l ap kontwole, l ap chache enfòmasyon, l ap chache yon pil bagay. Mèsi. L ap pran nouvèl, ou konprann? Pou nou kapab pwoteje nou e veye tèt nou. Ti myèz la. Pou nou kapab pwoteje nou epi veye kò nou, ok, jan m di nou an. Kwè nan Bondye, nou toujou priye mezanmi, pa lage sa, pa abandone, ok, toujou priye. E rete konfyan, rete lakay ou tou. Mande Bondye direksyon, mande Bondye pou l amelyore bagay yo, paske aktyèlman la, tout kote fèmen, se sèl anbasad Bondye a ki rete ouvri, ke ou kapab ale repoze ou, ok? Ou menm ki nouvo, pa bliye jan m te konn abitye di l, se aktive klòch notifikasyon an, e kite yon like, yon kòmantè, ok? Epi abòne tou, se vrèman enpòtan. Ou menm ki gen chanèl tou, ki abòne sou pa m nan, ou ka jis envite m vin abòne sou pou ou tou, m ap fè sa, ok? Sa p ap deranje m. Ou pa bezwen wont oubyen ou pa bezwen pè mande m pou m abòne, pou m ap abòne l, jan m fè l la, m abòne sou plizyè chanèl deja, anpil timoun, m abòne sou Eliante, m abòne sou Rika, m abòne sou Princess Lili, m abòne sou Doudoun, ah, yon pakèt, Rena, ah, m abòne, m abòne. M abòne sou yon valè, ok? Ou ka fè menm jan tou. Ebyen ok, e konsa, e ti konsèy sa m te pote pou nou, m salye nou, epi nou rete veyatif, rete konfyan nan Bondye tou, ok? Pandan n ap aplike tout prensip ijyèn yo, ok? Dakò.